Mezanmi, mezanmi, kòman nou ye? Se Weplan. M rantre lakay nou ankò yon fwa. M vin mennen bagay sa a pou nou. Nou sonje m te pwomèt nou yon antrevi avèk Ti Lapli, Kaporal Ti Lapli, nan Gran Ravin, Pòtoprens, Ayiti. Enben, men antrevi an. M te fè de kout pye nan Gran Ravin, kay Ti Lapli, epi tou misye te tou esplike m sa k te rive avèk lopital la l ap konstwi an. Misye tou esplike m de twa pawòl sou prezidan Jovenel Moïse, epi tou misye esplike m sa k te rive nan manifestasyon de nèg ak zam ki t ap manifeste kont lavyolans, kont kidnaping, kont ensekirite. Alò, ann al wè. Men anvan tou, m ap mande nou pou nou abone, pataje e like MTL Zo TV. Abone pou nou pataje e pou nou like stasyon an MTL Zo TV sou YouTube. Pa nye sa, sa se trè enpòtan. Ou konprann mwen? Abone tèt nou si nou poko fè l. Desann anba nan paj lan, abone tèt nou, peze sou klòch lan. Ou konprann mwen? Peze sou tout pou notifikasyon yo. Pataje emisyon yo pou tout moun konn sa k ap fèt lan. Epi tou ban nou like la pou ankouraje nou fè travay lan. Alo. Alo. Yeah, Ti Lapli kòman w ye la? E Wip la ye nan Monreyal wi. Kòman w ye la? Sa fè lontan m pa tande w. La. Non la ou byen pase plizoumwen wi, men talè an w pa t pase menm. Monchè m pa pi mal non, m byen kontan tande w pase m te kòmanse enkyete m pase sa fè kèk jou m pa tande w. Monchè m te wè de twa moun ki t ap. E sa m wè wi, pase m wè mi kòman, m wè blòk kòmanse ap poze nan lopital la, bèl travay ap fèt. Ah, m gentan fin peye tout blòk mwen la, m gentan fin fè, m gentan fin peye tout blòk mwen la. Y atake m pral atake blòk la la, m met pou m te atake lan dal la. Wi, pase m wè, m wè gen plizyè etaj wi, genlè ap gen de twa etaj nan lopital la. Ah, 3 etaj anpè wi. Men e sa l ye wi, pase fòk gen etaj pou ti granmoun, fòk gen etaj pou moun ki blese grav, pi fòk gen etaj blòk operatwa, epi devan li menm, lè kòmsi gen ijans pou lè moun yo rive, pou w konprann, pou yo resevwa yo rapid. Monchè e bon travay w ap fè. Monchè e tande non, Montréal Canada, m te pwomèt yo kòmsi m t ap fè yo tande w, men mwen menm m p ap kenbe w twò lontan paske m konnen w okipe epi ou gen bagay pou w regle. M ap jis poze w 3 ti kesyon. Premyèman, m ap atake kesyon lopital lan, vu k nou deja ladan l. Donk ou di m ou kòmanse gentan mete mi bagay sa yo. Men nan konben tan konsa ou kwè lopital la ap ka kòmanse resevwa moun? Monchè, jous mwen menm mwen vle fè lopital la la, lè gouvènman Jovenel la ale, pou mwen wè gen ONG ki pou sipòte popilasyon an sèlman. Pou kòman fè lopital la. Ou konprann? Ok, dekwa lè, lè. Gouvènman sa ale, paske m konnen lè peyi ap bon leta. Lè gouvènman ale. Lè peyi ap bon leta. Aprè mwen t gen yon ONG, ou konprann, moun ki konprann ki pou responsab nan bagay lopital, nan bagay èd ede moun, ou konprann. Wi. Aprè mèt lopital la ansanm avè yo, yo bay popilasyon an sèvis, ou konprann. Ok, donk ou di lè gouvènman Jovenel la ale, w ap remèt lopital lan bay ONG pou yo ka bay popilasyon an sèvis. Kankou ou menm ou kòmanse fè premye pa a, epi aprè sa yo menm pou yo kontinye. Men poukisa se lè gouvènman Jovenel la ale? Men paske li pa itil moun anyen nan peyi a. Men li pa reskonsab ou konprann ankenn moun nan peyi a paske nèg pa yo. Pakèt jèn, yon pakèt jèn chita pap travay, pap fè anyen menn. Lè yo pwodwi yon sistèm nan Ayiti la menn, yon sistèm kòmsi pou yo jere pouvwa yo, men yo mete yon sistèm la kap revolye nan kafou la. Chak jou tande yo pran moun diferan, chak jou tande yo pran moun diferan. Sèt fwa si yo pa ka di Gran Ravin non. Aprè midi a m tande yo sot pran timoun 16 an. Maten an la m tande yo te pran yon mesye. Men kounya la yo pa ka di Gran Ravin. Sa vle di nèg yo pwodui bagay yo, pwodui yo sistèm men m pa konprann. Fè malere a fè peyi. Yo vin de. Kèt, kominikasyon an gon ti pwoblèm kanmenm, m pa tande trè byen sa w di an non. Men m tande w di yo kidnape on tifi 16 an, jodi an yo kidnape on mesye, yo pa ka di e Gran Ravin. Monchè, e bon, pandan nou, pandan nou nan istwa kidnaping nan, Sa w t ap di? Lapli. Wi, pandan nou nan, wè, pandan nou nan istwa kidnaping bagay sa yo, e ou konnen, moun yo ap pale anpil, e bagay yo tout kote, e Monreyal Kanada te wè gon mach ki te fèt avèk nèg Matisan, nèg Dèlma, bagay sa yo. Èske w te la jounen sa a? Ou t ap mache tou? Non mwen menm gen bagay m pap fè je chèch. Gen bagay yon moun ka fè je chèch ladann mwen m pap fè je chèch mwen menm. Si m ka fè yon bagay m ap kanpe dèyè l. Mwen m pap fè ankenn m pap fè anyen pou m fè moun plezi. M ap fè bagay m fè si m fè yon bagay m ap fè yon bagay pou m fè popilasyon m sèvi e pou m fè popilasyon m plezi. Men m pap fè ankenn anyen pou m fè otorite pou m fè otorite otorite peyi m plezi. Donk ou pat la? Ou konprann? Ou pa. Sa vle di jounen jodi a. Non, ou konprann, gen nèg k ap fè bagay pou yo lave po yo. Sa Non, non mwen menm, mwen menm m te bezwen eklèsi sa. Wi, pase mwen menm m te bezwen eklèsi sa, pase ou konnen, mwen menm travay m ap fè an se yon travay e pa pèsonèl non men. Ban m di w yon bagay, yon ti analiz. Ban m di w yon ti analiz tou piti. Ya. Pou mwen pa vle wè nan yon peyi, yo mete yo mete dèyè yon pakèt bandi, kounye a jounen jodi a yo pral e yo k ap rele kont ensekirite, kont kidnapin, kiyès ki pwodui ensekirite a? Monchè, le poukwa ke m di w sa, se paske, se paske m wè gen yon seri de stasyon ki te met foto w wi. Yo met foto Nèg Fontamara, Matisan, Tibwa, yo met foto nèg Dèlma, men yo te met foto w tou. Men mwen menm m te konnen w pa t la. Pase si w te la m t ap wè w, se si yo t ap yo t ap pase w nan imaj yo tou, m konnen w pa t la. Men ou konprann. Men, men, men nan mach sa a, sa w panse de mach sa a ou menm? Se pa te sa m panse, tout moun wè yo konprann, tout moun wè bagay yo. Si w konprann? Non, paske, paske w fèk di se ipokrizi. Paske w fèk di se ipokrizi. Donk, se kankou, paske ou menm konnen w pa janm kache bagay ou fè. Mwen menm m pa aktè politik. Gen nèg k ap k ap jwe pou yo defann tèt yo nan yon fason, pou yo retire tèt yo, ou konprann, nan yon fason. Mwen menm m pa konsa mwen menm. M pa aktè politik, m pa vin fè politik. Tou senpleman mwen menm ki politik mwen, tout politik mwen se te wè Jovenel mete yon konprann, yo tande bagay pou popilasyon an fonksyone, paske konprann, gon pakèt ti jèn ki pa ka al lekòl menm, gon pakèt ti jèn tout pa ka al travay, gon pakèt moun tou k ap mal viv, konprann nan geto yo. M panse si geto asistans sosyal, sosyal te ateri nan geto yo, tout pwoblèm ensekirite yo k ap pwodui nan peyi a pa t ap pwodui non, paske la leta t ap jwenn espas pou l fè dyalòg. Ou menm, daprè sa w tande, nan tout geto, e si w tande yo di w Jovenel ateri nan geto. E pandansetan, Jovenel te genyen pouvwa, l te pase nan tout geto nèt. Men èske jounen jodi a la, ou tande, èske w tande, ki geto yo di w k ap fè sosyal nan peyi a la, menm pou blag? Kounye a w wè tout nèg konprann tout moun, nèg la nan pouvwa e li degaje pou sove po. Jounen jodi a ba nèg la yon ti pòs, e a il e demen si yo revoke l yo mete yon lòt. Demen si yo revoke l yo mete yon lòt. Sa vle di gen yon pouvwa, tout moun vin pran ti bagay pou ale, pa gen tan pou travay ladan l. Se vin fè ti po la pou ale. Se yon peyi konsa l ye. Tèt chaje. Se gagòt menn. Mè wi. Mwen menm m ta vle di ke, mwen menm m te gon vòs, mwen menm m te gon vòs pou m prepare. Men ou konnen alèd de konfli, si gen kèk bagay m pral di, bon l ka kreye konfli, ou konnen tout moun Ayisyen gon grenn bagay, fò pale nan enterè l. Yeah, m konprann, m konprann. Dirèt ou pa nan enterè l, li ka pote konfli, m oblije evite yon ta de bagay, men. E kankou w manyen l. Fè silans, ou konprann? Se sa, m konprann. Ou konprann? Non men mwen menm fò m di w, fò m di w, moun, moun ki nan peyi etranje, e pa enbesil yo ye, gen anpil moun k ap bat vant yo, k ap voye monte, men anpil moun tou, wè travay w ap fè an. Paske mwen menm pèsonèlman, m ka pran responsablite pou m di w, nan lavi an, e lè yon bagay di pou ou, lè se ou menm k ap soufri, se ou menm ki pou degaje w pou fè sa w vle. Paske mwen menm, jan m di w lan, m ka di w li klè, epi m konnen w konn sa tou, menm si demen maten la a, ou ta ale, men omwen sa w ap kite nan gran ravin nan, l ap la pou nenpòt ki moun, paske gen yon seri de moun la prezantman la ki anfas ou, ou gen dwa wè pi devan la yon bagay rive yo epi se la yo kouri mennen yo pou y al pou y al sove vi yo. Antoulèka mwen m ap di w chapo, epi ou konprann, epi se sa, bon nou gentan nou gentan touche nou gentan touche ni ni ensekirite an ni lopital lan, bon Dènye bagay e m te gen pou m te pale avè w, paske w konnen bò isit, e m p ap kache pale w, gen yon pakèt bann nèg bò la tou ki gen ki gen metal nan men yo, ki gen e e e e manch nan men yo, jan nou konn di lòt bò an, galil, whatever tèm ou vle itilize an. Men mwen menm, gen yon bagay m bezwen pale avè w. Paske la w ap pale ke bon, depi lopital lan fin fèt, w ap pase l bay moun serye, ONG, bagay pou e pou e pou yo kontinye e e travay la men ou konnen gen anpil ayisyen ki pa renmen moun sa yo paske yo di yo moun sa yo yo toujou ap vin met ensekirite bagay sa yo men mwen menm travay map fè an li paralèl a paw lan paske m bezwen ke gen anpil dyaspora ki soti nan Montréal Canada a paske mwen menm m pap viv ozetazini m pap viv an frans se Montréal mwen ye m ta renmen gen de 3 moun la ki desann kal nan kote sa yo Eske si nou menm nou vin Ayiti la mwa pwochen an oubyen nan 2 mwa nan 60 jou eske nap ka gen rantre sòti gran ravin nòmalman pou n pote èd nan lopital lan nan lekòl nan lekòl pwofesyonèl nan ti wout si n ka mennen bagay pou n fè gravye bagay sa yo eske nap gen rantre sòti nan gran ravin pi eske nan moun kòmsi ki alye avè w zanmi avè w wap ka aranje w tou pou yo Kite nou rantre kote yo ye an tou. M konnen w byen avèk Izo, yon nèg ke m renmen anpil tou, paske m twouve misye jèn pou l ap fè tout travay l ap fè an, epi misye gen grenn nan bouda l. Èske w ap ka ranje sa pou nou? Non, ban m di w sa, pa gen pa gen moun kòmsi depi nan twazyèm nan ap vini, pa gen kas pwoblèm ou ka genyen, l ap difisil pou gen pwoblèm. Sa vle di m ka pa asire pou lòt kote, men depi nan pou twazyèm nan, w konprann l ap difisil pou gen pwoblèm. Pandan m ap di sa, bon, te gen anpil dyaspora ki vin la, vin bay timoun rad sou santye a, ki fè videyo, w konprann, sa vle di ke w konprann nan bon lojik, yo gen pou y al travay videyo pou yo lage, w konprann, ki gen fondasyon tou, pou yo lage tou, w konprann, se sa k fè mwen menm m te gen videyo m pa lage. Ok, m te wè, m te wè e. Yè m te wè yon tifi yo te depòte k ap fè travay sa yo dèyè a. Gen dwa e li menm ki te pase bò lakay ou an. Li pale anglè, li rele Mari. Non, pa tifi, non, e pa moun sa yo. Ok, e pa moun sa yo, ok. Antouka, ok. Enben, mwen renmen jan m di w lan, nan Montréal lan la, se yon kote k gen, se yon terre de paix, se yon kote moun yo, yo, lè yo genyen, yo renmen ede moun, pi se yon kote demokrasi an li menm li nòmal, ou konprann? E sa fè, e sa fè gen branch, e sa fè, sa fè m di m gen branch ki poko demare. Pandansetan, nèg ap fè manifestasyon pwoblèm ensekirite pandan moun pa ka manje, pandan moun nan grangou, pandan moun ap mache sou fatra. Y ap fè manifestasyon kont kidnapin. Kiyès ki pwodui kidnapin nan? Ban m di w yon grenn bagay m konnen, zam pa tiye moun vre, se moun ki tiye moun. Paske se yo ki itilize zam nan. Ou konprann? Yeah. Ou tande m frè m? Yeah, m ap tande w wi. Degaje l. Tout sa ou konprann leta ret peyi li mande so li mande lapè l goumen l fè lapè leta pa di l anyen tout sa li mande lapè li kanpe jounen jodi a m chache lapè m pou kont mwen pa leta ki pwodui lapè m e mwen met tout estrateji mwen konnen ki egziste pou m met popilasyon bò lakay mwen nan alèz paske moun nan ka wè jounen l ap tire kout bal l ap viktim inosan men moun nan pa ka fè m anyen mwen m toujou gen zam e m toujou ka renmen kou ou konprann. Menm jan an, nèg la ka voye yon grenn bal yon moun bò lakay mwen m mouri, e konsa m ka voye yon grenn bal tou nou konfli. Jounen jodi a, olye nèg sa te sote yon mach kont kidnapin kòmsi nan twazyèm nan, poukisa yo pa t mande, yo pa t di men sa Ti Lapli ap fè nan Gran Ravin pou popilasyon l, yo menm yo ta mande leta, leta pa yo a tou, pou yo konstwi yon lopital pou yo, oubyen w konprann, pou ta leve yon imaj ti nèg geto. Men pandan se tan la, nou lopital Simbi la pa ka konstwi. Li pa ka fini. Nou kòmanse yon bagay la pa ka fini. Monchè. Yon pakèt bagay la pi pa ka avanse. Èske w konprann? Yo pa goumen pou sa, pou sa k pozitif, y ap goumen pou yo fè moun plezi. Se pa li vre pou pa bagay sa a. Se bagay popilè pou tout lemonn wè reyalite. Y ap chache, ou konprann, ap vide rechèch dèyè nou, epi tou, ou konprann, nou nan lari, n ap nou di, ou konprann, kout kidnapin, blaze, blaze prezidan. Pa de blaze prezidan. Sa di moun ki je je pete pa wè. Konprann yo pap di anyen men moun ki wè lan je, ki konprann tou. Ki gon sizyèm sans, yap wè bagay yo klè. Monchè se sa wi paske la moun moun nan diaspora yo wè wi semèn sa nou wè nou tèlman wè ke nou menm twòp wè e mwen menm janm diw lan m oblije ap mache sou ze paske janm wè bagay lan m wè ke menm moun wap di ke yo mete manda avi de rechèch dèyè yo a, bon, yo nan lari y ap manifeste epi polis bò kote yo. Sa se yon bagay pa m gade, wè kote m ye an la a, m gen dwa sèmante sou vi m avèk tout moun ke m renmen l pa t ap janm rive. Depi w wè y ap chèche w kote w wè m ye an la a, depi y ap chèche w, depi yo wè w yo met men sou ou. Pi menm si l le fo yo lage bonm nan mouda w, y ap lage bonm nan mouda w pou yo pran w. Ok, m pa ka konprann bagay sa. Men mwen menm, jan m di w lan, m pa vle eseye konprann ni tou non. Pase m konnen se yon lòt bagay Ayiti an ye. Pi mwen menm m konnen tou, 2 moun ke m te wè yo pèsonèlman, m konnen w te nan kont avè yo, vla pa lontan. Kounye a m konnen w fè lapè avè yo, m p ap met ti dlo, ti di, e kòmsi ti lwil sou dife, e pase se yon bon bagay lapè a ye. Toujou se yon bon bagay, se mwens moun k ap pran. Men la mwen menm, jan m ap di w lan, vu ke m konnen w pa t la nan mach la, men m konnen tou an menm tan moun sa yo, ou pa vle vin nan fè fas kare avè yo tou pase li p ap bon anyen, menm si w ka fè l, men m konnen l p ap bon anyen pase se pa sa nou vle, epi se pa sa dyaspora vle tou. Men mwen menm jan m di w lan, m pa vle pwomot vyolans tou pou m di o poukisa nou pa al nan palè an pou n al dechouke moun, men sa w panse ou menm annatandan la de 7 fevriye an k ap vin la a? Monchè, mwen menm pou m byen di w 7 fevriye pa itil mwen anyen frè m. Paske kriz, kriz politik ki gen nan peyi a la, se yon ti nèg ki gen bon moral, ki gen bon atansyon, ki rete sof sa k ap pase nan fevriye. Paske si yon moun vin konprann, ou pral fè menm jan a mechan kriminèl asasen yo, m pa kache ba nou, moun se sou bèl w ap mache. Paske Lè w ap gade reyalite peyi sa la, a volim kriz politik ki ladann la, a volim jan asasen yo kanpe la, jan mwen tande sa k ap pale nan zòrèy mwen, k ap rive jwenn mwen, m pa kache ba nou. 7 fevriye, se pa yon bagay yon moun ka opine sou li. E priye Bondye pou Bondye ta ba yon gras nan peyi a la, pou l ta lave sèvo mechan yo, pou yo ta wè, konprann, kòman bagay yo te ka jwenn plis pou popilasyon an. Paske moun yo konnen la, Ayiti, moun pa pran vi moun pou anyen menn. Vi, ou konprann, vi moun e vi poul li ye Ayiti menn. Monchè e sa map gade, pase m wè maten an la, maten an la yo kidnape yon nèg ki soti menm kote, kote m ye la, nan Montréal Canada, yo mare sa, yo rantre nan komès misye, yo tou al avèl. Anben pou m te moutre w menn. Èske gran ravin li ye? Èske nan vilaj li ye? Non. Kote l ye? La, gon bagay ki di w, depi yon apèl fèt, depi w tande yon apèl fèt, e sa k fè semèn sa la, nou mete gwo siveyans nan zòn nan paske gen anpil moun yo kidnape yo vin fè apèl yo, yo vin. Kòman? M pa konprann non, li mal, li mal rantre. Blòk sikilasyon. Ret tann, li mal rantre. Ou di gen anpil moun yo Gran Ravin kisa? Gen anpil moun yo kidnape, yo kidnape, yo fè apèl yo Gran Ravin, sa vle di ki nèg Gran Ravin, sa vle di ki pon an. Yo jwenn yon pon. Yo jwenn yon pon pou yo pase. Sa vle di ki konprann yo fè anpil apèl ki revyen a Gran Ravin, men pa gen moun sa pa Gran Ravin vre. Ok, men, men, men. Se yon bagay, se yon bagay ki te kontwòl, konprann. Bon, mwen menm m konnen gen anpil moun tou ki konn ap fè ti plan yo, sitou nèg ki pa konn sa y ap fè epi tou yo konn fè l pase sou do Gran Ravin oubyen Vilaj de Dye, men m t ap tande e kòman misye rele ankò an e e e non non sa k Monreyal e e John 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 Morvan m t ap tande John Morvan m tande John Morvan di gon pakèt moun. nan Gran Ravin toujou wi jiska jodi an la ki nan Plàn. Ou kwè e vre? A epi e pèsekisyon politik. Misye pa konn sa l ap di a, misye yon moun fou li. Misye pa dwat. Daprè mwen menm, moun k ap tande m avè m, e moun ki fou wi menn. E moun ki fou wi. Ou wè yon nèg konsa menn, ou wè yon nèg konsa menn, yon nèg ki edike, ou wè yon nèg k al lekòl, ou wè yon nèg ki enfòme. Depi si w pale nèg sa, ou pa wè yon nèg kòmsi ou pran yon nèg, ou pran yon nèg ki te ret nan tèt bwa andeyò. Se sa yon moun ka fè w fè wi menn. M pa ka pale, m pa pale monchè. Si m pa ka ba w yon enfòmasyon menn k ap bon, popilasyon konprann mwen lè y al mennen enfòmasyon, si dcpj al mennen yon ankèt pou l wè sa m te di a bon. Aprè lè si sa m di a lè dcpj al mennen yon ankèt, li wè e pa reyalite. Lè yon moun ou di yon moun nan pral di yon mwen gen plis plis ke omwen de 20 moun ant gran ravin a vilaj sa fè 40. Sa fè anpil moun wi. Mezanmi. Sa vle di pou demouton Ayiti pa sa vle di misye vin demouton Ayiti pa egziste pandan l nan peyi blan. Li pa janm vre monchè. Sa fè anpil moun. Non men mwen menm mwen menm mwen menm ou konn kisa m konprann a misye pase m pa vle m pa vle kraze misye tou le poukwa ke m ap di w sa pase mwen menm ou konnen m se yon nèg ki renmen peyi m mwen m twouve misye ap fè yon travay men sof ke misye mete anpil kè ou konnen ayisyen konsa nou ye nou tou nou renmen mete pase genyen pou n fè moun konprann nou pase ayisyen gen tèt di Men, men gen, gen de twa ti bagay misye ap di ki vrè, men, men gen de twa bagay tou misye ap di tou ke bon, pèp la konnen tou ke se. Gen anpil bagay misye ap di ki vrè. Gen anpil bagay misye ap di ki vrè. Men misye pandan l ap di anpil bagay ki vrè tou, misye gen bagay yo pa dwat, misye gen pwoblèm mantal tou. Fòk leta òganize konsa. Ti lapli tiye l. Ti lapli di manman li gen pwoblèm mantal. Non, non. Misye gen pwoblèm mantal. Fòk misye wè chache yon sikològ menn. Ou konprann? E sa sa k enpòtan fòk m di l. Si m pa ka di l, li pa benyen menm pale. Si w wè yon nèg konsa, ou konprann, leta pa chache, leta nan peyi sa, yon peyi ki òganize konsa. Si yon nèg ap pale konsa, pa chache gade pou wè pou yo fèl wè yon sikològ pou yo wè ki pwoblèm li genyen. Epi sikològ gratis bò la wi. Non non men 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 mwen menm janm di w lan. Non misye merite l. Misye merite l. Yeah. Non men misye misye misye. 20 moun nan vilaj. Misye ap fè afè l, misye ap fè afè l. 20 moun nan vilaj avè 40. Avè 40. On pakèt moun. M pa vin fè anyen pou m vin fè moun plezi. Met popilasyon an konprann ak kè yo ap sote, met dyaspora an pran nan pozisyon menn ki demoutre ou pran si 40 moun gran ravin, 40 moun nan vilaj. Zòn sa e pa zòn ki sipoze egziste. E pandan se tan an pran avan yon pil dyaspora vin la, an pran ap fè videyo, fè yon pakèt bagay. Sa vle di ke nan bon lojik. Nou menm gran ravin, lè nou fè yon bagay, mwen menm espesyalman menm lè m fè yon bagay, m ka kanpe dèyè l. On pakèt bagay wi. Pa konn sa m fè a. Ban m di w. Gen nèg nan peyi a la k ap bwote lajan peyi a, ki gen lajan nan men yo la, ki ka pwodui yon faktori la pou bay yon pakèt jèn malèrèz travay. Yon pakèt. Nenpòt de 3 mil moun. A, plis ke de 3 mil moun. Ben wi. Travay. Mwen menm jounen jodi a, si m mete men sou moun konsa, m fè yon ti plan ansanm avè w, ou ban m yon ti bagay, ou konprann, m konprann, m ap peye de twa bòs avè l. Si m ale, an ale kidnape l non men. Men kidnape m toujou di moun sa. Lè w kidnape yon moun e lè w mare je l, e lè w bat li. Wè, lè w fè l mal. Pase mizè sa kidnape. Non, bon moun ou dyaloge avè w. Men lè vol, men lè vol sa, men lè vol sa, e pa tout moun k ap konprann li non kaporal la, e pa tout moun k ap konprann li. Mwen menm trè souvan m tande w ap esplike sa, bon ou konnen mwen menm se ti fanatik Gustave Jonas mwen ye, oubyen m gen de twa ti emisyon m koute, swa pou plezi, swa pou ann griyen dan, men m toujou konprann ou mwen menm, paske jan m di w lan, e bò isit nan Kanada, e Ayisyen te soufri bay anpil bullshit bò la nan lezane 80 akoz de rasis. Nou menm se akoz de grangou, ensekirite, mank de lekòl, mank de sante, mank de limyè, mank de wout. M konprann sa. Men jan m di w lan, e pa tout moun k ap konprann istwa plan nan. Paske yo pa, yo pa, yo menm nan tèt yo, sitou lè sa rive yo whatever, oubyen lè se polemik kòmsi moun ap voye dlo sou lòt. Men gon bagay m ta renmen mande w, e dènye, dènye bijou ki rantre nan plan lakay ou, sa fè konbyen tan? Èske se depi lè Titi Loto a? Non, m pap banm sa. Sa vle di ke mwen pran nan bijou, mwen pran nan plas nan bijou. M gen si m gen mwen pran de bijou apre sa. Apre sa anyen ankò. E a bijou sa yo m ap frape la. Men lapli kilè w ap kilè w ap rete menn? Kilè w ap pran yon brek menn? Ant mwen menm avè w pase mwen menm. Hein? Mwen menm pa nan bagay sa, mwen menm pa nan bagay sa lontan pou mwen. Ti bagay mwen wè m ap fè lopital monchè, sa vle di ke bijou m yo te enpòtan. E bijou sa e pa bijou k ap pale paske yo konprann yo konnen yo pa pale pwoblèm, yo pa bezwen konn sa yo ye. Ok men. Vòlè ap vòlè kòb peyi a. Ok men moun men ou men daprè sa m konprann si w ap pale m de ONG gen moun ki ba w ti kout men ti kout pye li sa vle di li pa ase manke de twa bagay toujou. Ki sèman w ta vle m fè? Sa se yon sèman w konnen ki enpòtan. Bon men mwen m konnen kòmsi. Kankou lè w fin bati la, m konn ap n ap bezwen lopital, n ap pa lopital non, n ap bezwen kabann, n ap bezwen ti materyèl, n ap bezwen sereng, n ap bezwen sewòm, n ap bezwen pilil, n ap bezwen tout bagay. Ban m di w grenn bagay, ban m di w grenn bagay, ban m di w grenn bagay, ou wè la menn, e nou la e nou degaje nou pou n, e nou degaje nou pou n sove, e nou degaje nou menn, la yon bagay ki dwe Ayiti degaje w pou sove pou. Si w yon bagay ki merite nan blòk ou e si w pa degaje w pou w fè l, ou konnen leta w pral mande pou fè l pou ou w ap echwe. Ou wè nou menm? Pa gen yon goud ONG ni yon goud leta lan sa a la. E nou menm ou konprann ki te met grenn nan bouda nou menm ki di konprann zòn nou bezwen yon bagay ou konprann, nou bezwen yon bagay, nou mete nou chita nou fè yon reyinyon nou chita, nou di men sou ki baz nou pral, men sou ki baz si n ap fè yon bagay, men sou ki baz n ap fè l pou n pwodui yon bagay paske nou pa genyen l, si n fè yon bagay. Ann fè yon bagay ou konprann pou kominote nou paske e la nap vini timoun la nou ye. Nou met tèt nou ansanm, nou di ou konprann nap fè yon bagay. Lè yo di m mande ki estrateji m ka fè chèf, m di men estrateji a, men estrateji a. Konprann? Sa vle di ke moun nou konnen gen malè, yon pakèt moun ki pa ka manje, ki pa ka bwè nan peyi a la. Konprann? Gen bagay nou fòk gen bagay fòk nou envite yo tou, fòk nou fè yon bagay ki konkrè. Demen si Dye vle nou konprann, menm ki ap pale nou mal, fòk nou gen sa pou popilasyon an. Ann al travay, ann al fè yon bagay konprann ki konkrè pou popilasyon an. Tout nèg dakò epi nou met grenn nan bouda nou, nou fè l. Konprann? E konsa reyalite a ye. Mwen menm, yon sèl bagay m konnen, sa vle di tout moun k ap voye monte, tout moun k ap pale, paske tout moun gen dwa yo pou yo pale nan peyi a, yo ka di sa yo vle. Men tout moun ap pale nan enterè yo. Ou konnen sistèm peyi a sa. Jounen jodi a, tout moun ta renmen konprann, tout moun ta renmen, tout moun ta renmen sa yo ta renmen tande nan zòrèy yo. Men chache konn reyalite a swa jamè pap chache konnen l. Mwen menm, jounen jodi a di m son chèf bandi. Jounen jodi a di m son chèf bandi. Men m ap panse, si m te gen bagay, si m te gen plas kote, gen nan plas si m te ye. M t ap chita tout senatè, tout depite, m t ap di wè nou menm, nou se senatè, nou depite, ann vote yon lwa pou nou wè kòman nou ka mete yon faktori kanpe pou ti malèrèz malere travay. E sa m t ap chita diskite a senatè depite yo. Wi. Si m premye minis, nan tout bwat, ou konprann, tout moun konnen nan tout bwat sosyal yo. Se la m pral pase, ou konprann, depoze, depoze yon pwojè. M di m pral konstwi yon faktori oubyen m pral konstwi yon bagay, ou konprann. Wi. Yon peyi, ase, menm asenisman pa fonksyone ladan l. Oubyen, oubyen pou tout madan Sara yo ta ka jwenn yon ti prè pou yo fè yon ti biznis. Pou yo ta ka al prete yon ti kòb pou yo fè yon biznis. Tout ti madanm ki pa gen kòb yo, tout nèg ki pa gen kòb pou yo ta fè yon jan pou yo al prete yon ti kòb pou yo pati yon bagay pou peyi an mache. Pandansetan, pandansetan gen moun ki pou prete kòb la pou al gaspiye l nan peyi blan. A kout milyon. Pandansetan peyi a ap pase mizè. Mè wi. E pandansetan ou konprann gen moun, gen moun Lajan e solèy ap pase lakay pa pitit li menm. Sa vle di gen moun ki tèlman gen lajan, lajan fè yo fè kansè, fè yo fè gwo maladi. Konprann? Sa vle di pou m demoutre w menn. Jounen jodi a la menn, vrèman reyalite peyi nou menn, peyi nou mande yon dyalòg jeneral menn, a tout moun, tout moun ki konsène, pwotestan, vodouyizan, katolik, tout kalite, tout de nèt sosyete a menn, ki egziste nan sosyete a mande yon dyalòg. Alèd de dyalòg sa, pwoblèm ensekirite ap jere. Konprann zam ap bèbè. Nèg ap antre, nèg kap antre zam nan, kap antre zam nan peyi a, kap antre bal nan peyi a, ap itilize l yon lòt fason. Dwanye yo ap pran men yo. Lè sa nap gen yon peyi. Paske nou tout nou konprann, se yon peyi, tout moun, tout moun pral, youn pral veye je, voye je sou lòt. Moun ap veye moun. Pou pa fè bagay ki sal, pou, pou ede peyi a mache. An pandansetan yon moun ka pran dè, dè, dè milya nan yon peyi, Li pa vòlè. Pandansetan lè m fè yon zak mwen menm kòmsi pou m jere, pou m chache fè yon bagay pou popilasyon m, m pa bon. M se bandi, m se sesi. Pandansetan, pandan tout se tan, tout lè tout moun bezwen eleksyon, mwen la. Bon, m ap tann yon jounalis ki te poze kòmsi, m ap tann yon jounalis ki te poze Jovenel yon kesyon. Jovenel di li menm li pa nan afè a gwo a gwo bout tonton moun sa yo, li pa nan, kote li ka pale a gwo bout tonton moun sa yo. Lè te poze kesyon de Babekyou. Pandansetan, ti nèg geto ret ti nèg geto. Pandansetan Jovenel te pase la, m pa ka di konprann, m pa konn si li te pase Dèlma 6. Men m konnen Jovenel Moïse se bagay mwen viv, li pase anndan gran ravin, li pale yon pakèt ti granmoun, bagay, apre sa w konprann, Jovenel Moïse vin prezidan. Men ki asistans sosyal li fè pou moun pou moun Gran Ravin? Ki sa l fè ki enpòtan pou moun Gran Ravin? Jounen jodi a tout moun Gran Ravin ka di viv Jovenel. Ou konprann? Gras a Jovenel yo gen sa. Men ti granmoun, men ti granmoun misye t al wè yo, misye pa t voye anyen pou yo, l pa pale avè yo, l pa menm voye yon moun vin wè yo. Menm pou blag. Menm pou blag? Oh wow! Misye di menm pou blag. Monchè oh. Bon, tande non Ti Lapli, m pap kenbe w twò lontan, m pap kenbe w twò lontan non, pase ou konnen fò nou, fò nou frape ba yo. De tout fason, nan semèn nan, m ap aranje m pou m, pou m pi byen pran w, pase la moun yo pran m pa sipriz. Men gon dènye kesyon m ap poze, ben avan dènye kesyon, pase m gen 2, ben m ap poze yon kesyon, pi aprè w a bay pèp lan sa w vle di. Men, pase m te poze w kesyon an, sa w panse de 7 fevriye an, ou, bon, ou reponn mwen la. Men mwen m ap ba w dènye kout pye pou m wè si w ta ka ban m sa m vle tande an. Si tout fwa Jovenel ta kenbe pouvwa a 7 7 fevriye, enben, sa Gran Ravin ap fè li menm? Nou pa gen nou pa gen devwa pou n fè anyen paske nou bann nou menm se pa nou ki pase pou sa. Nou pa tèt tèt n ap fè. E sa pou di m, bon nou menm, nou menm lezam legal ki nan men nou. Eske nou pral di nou pral goumen pou nou voye Jovenel ale pandansetan nou menm nou pa benefisye anyen? E sa li ki enpòtan menm. Kisa pèp la pral fè? E li ki enpòtan, kesyon an sa. Kisa pèp Gran Ravin pral fè? Kisa pèp nan peyi a pral fè si Jovenel pa ale 7 fevriye? Paske yo di m son lwa, mwen menm, mwen menm sa vle di ke m pa, m pa, m pa konn sistèm nan. Se nan bouch moun mwen tande yo pran manda Jovenel ap fini 7 fevriye. Tout moun tande wi, wi, wi. Gen moun yo di 2022. Sa vle di ke konprann, m pa li, m pa, mwen m pa li, m pa etidye, gen bagay m pa ka antre ladan yo twò fon papa. M pa antre ladan yo twò fon. Pou m pa di sa m pa t dwe di. Bon mwen menm map mete mwen menm mwen menm map mete menm jan avèw vu k se Canada map viv m pap viv Ayiti mwen menm konstitisyon Ayiti an m pap rantre twò twò fon ladann pase tanto m m tande A tanto m tande B sa vle di map kitel pou moun ki dèyè yo men ou menm sèl konsèy m ta baw vye frèm pase janm diw lan map pran responsablite sa ankò m pa menm mind de sa moun di ou menm janm wè an m wè wap fè bagay ki bèl Menm si m tande moun ap di wap fè si wap fè sa men m pa la e menm jan tou m pa ka jije w men pa kont lopital lan m wè l paske yon dènyèman ou te voye foto mwen avèk kòman misye rele pwofèt pwofèt lan ki tap montre konstriksyon an donk mwen menm mwen wè bagay yo m gen prèv vizyèl ke bagay y ap fèt Sa vle di, bon, mwen menm vu ke m ap batay fò pou m wè si m te ka rantre dèyè an, lè m ap rantre, nenpòt sa m ka mennen m ap mennen, men annatandan, m ap mande w yon bagay, sa se ant mwen menm avè w tou, eseye kenbe zòn nan le plis an pè posib, e istwa m konn ap tande de kamyon yo, silvouplè, silvouplè, ou konprann, Ba moun yon chans. E pa blag map fè non e kaporal nan men ou konnen. E stil de bagay sa yo pase nou menm bò la nou pa konnen, nou pa la pou n plase pou n jije moun. Donk depi nou wè yon moun ap fè yon efò nan bon sans lan nou bake l. Se sèl ou menm, ke se swa o pwen de vi de leta, o pwen de vi de sektè prive, o pwen de vi de moun ak zam yap pale, se sèl ou menm ke nou wè ki konstwi yon lopital. Donk sa son enstitisyon. Si n te wè yon moun bati yon lekòl nou t ap bat bravo pou li. Si n te wè yon moun bati yon bank, yon legliz, yon lopital, ou konprann, nou t ap bat bravo pou li, nou t ap kanpe dèyè l, n ap rele anmwe tout bagay. Men se sèl ou menm, mwen menm pèsonèlman avèk tout moun k ap koute m yo, epi tout moun kote m yo, se sèl ou menm nou wè ki fon bagay pozitif. Donk n ap di w kontinye nan sans sa a. Epi la a, si gon bagay ou ta renmen di pèp Monreyal, Kebèk, Kanada a, ou mèt di l li la a. Nou ba w 1 minit, 2 minit pou w di l li, aprè sa n ap rakwoche frè m. N ap pale avè w nan semèn nan. Men nou menm, sa vle di ke nou menm kòm ti jèn ayisyen, nou menm nou pa nou konnen nou pa gen peyi rezèv, nou vle fè yon bagay, nou vle prete yon ti kòb nan men moun ki genyen yo pou nou fè yon bagay bò la nan blòk nou. Lè peyi ap mache, lè gon peyi, lè peyi ap mache nòmal, gon vrèman, ou konprann nou vrèman Ayiti, tout moun ap di men sa kaporal la te fè. Konprann? Sa vle di balay, balay, konprann? Ba la moun e grandi ap grandi, moun e fèt moun ap fèt. Ou konprann? Sa vle di ke tout sa k pa bon jodi a pou youn ap bon pou demen si e pou yon lòt. Oke? Se sèl sa m ka di tout pèp ayisyen. Jounen jodi a la ou konprann k ap fè yon bagay, li p ap bon pou yon bò. Men demen si gen yon prezidan k ap monte men li ka bat bravo pou mwen. Ka di wè, tankou nèg ki, ou konprann, tankou nèg k ap kenbe zam ilegal, li panse ke yon senatè, li panse ke yon depite, li panse ke yon premye minis, ou konprann? Li panse ke anpil moun k ap vin voye moute nan peyi a epi tou pandan anyen k serye k p ap regle, ke yo, ou konprann, y ap defann kòb yo, yo wè kote y ap vòlè kòb pèp la, epi tou, ou konprann, y ap voye moute. Se pa anyen yo vin regle pou pèp la vre. Èske pèp la vin jwenn yon bon sekirite? Èske pèp la manje? Èske pèp la lè l ap mare kè l kontan? Non kè l pa kontan. Lè pèp la sot nan lari, èske li pa lè l rantre lakay li di Bondye mèsi? Sa vle di ke n ap viv nan yon peyi ki frajil, moun yo pa janm wè sa. E ti lapli k pa bon. M ap toujou di moun yo sa. Èske mwen menm mwen pwodui, m gen faktori zam nan Gran Ravin? Èske m gen djèt prive? Èske m gen elikoptè? Èske m gen yon ta de bagay? Èske moun yo konnen m konn vwayaje? Moun yo konnen m konprann m anndan Gran Ravin m rete pèsonèl. Konprann, gen yon pakèt bagay k ap pase nan peyi a, fòk moun yo fè etid sou yo tou. Fòk moun aprann panse. E pa dèske yon ta de moun nan lentèlektyèl, n ap defann, n ap defann pati pa nou, menm ke l pa bon, li pa fèt konsa. N al lekòl e pou n al aprann. Konprann sa n al aprann nan, nou mete l nan sèvo nou e pou nou te ka itil fanmi nou, paran nou. Men si se pa gen kèk bagay pèp la n ap bat baf ladan l. N ap fin, nou pral viktim ladan. Sa vle di nou pa viktim jodi, n ap viktim demen paske n ap fè timoun. Timoun grandi, yo pral grandi. Lè yo pral lekòl, ki istwa yo pral, yo pral, yo pral, yo pral, yo pral etidye la a? Konprann? La a, sa m ap, sa m ap viv Ayiti la a, ki istwa? Nan istwa a, pran yon peyi ensekirite, yon peyi moun ap pran kout bal, moun ap mouri 24 sou 24, e sa ki istwa? Pase m ap tann aprè 7 fevriye, 10 fevriye, 15 fevriye, m ka pale, oke. Pa gen pwoblèm. Monchè mwen menm tou e sa map tann aprè 7 fevriye an pou m wè kòman m pral rantre pye m nan lakou lakay. Paske yon pran aprè 7 fevriye paske nan kriz politik peyi a ye la gen kèk bagay map tèlman fè yon pran yon gran deba sou li pou nou reflechi pito nou panse. E sa l ye wi. Pou pi devan konprann paske politik Ayiti politik Ayiti pa fèt pwòp menn politik Ayiti fè sal. Jounen jodi a si kenenpòt jan m pale la, yo pral di m pou Jovenel, oubyen yo di m pou opozisyon. Men mwen m gon grenn bagay mwen menm kote m wè bagay la pi sal la mwen e la m ap toujou branche. Sa vle di m p ap janm gen bon renome, sou kenenpòt fòm. Men anvan m ale, anvan m ale la, tande non, Lapli, anvan m ale vit vit, m byen kontan w di m sa, e sa w panse de opozisyon an? Monchè, frè m, si m di w mwen panse yon bagay de opozisyon, nada. Si m di w m pran panse, si opozisyon pran pouvwa, l ap vin fè yon bagay pou peyi, pou peyi, m pa ka di w yon bagay konsa. Si, ou konprann, si m di w opozisyon li ka vin bay, k ap vin fè yon chanjman pou Ayiti, m pa ka di w yon bagay konsa. Paske yon peyi ki gentan chaje zam ladan l, ak ki estrateji? Sa vle di, ak, mwen menm yon sèl bagay mwen konnen, ak ki estrateji lè moun nan, lè moun k ap pran pouvwa pran pouvwa, ak ki estrateji li pral vini? Ak ki plan? Li pral vini pou l wè kòman li ka rejwenn geto, ou konprann, pou pasifye geto, pou mete, ou konprann, peyi a yon lòt ray. Kote estrateji a? Sa vle di estrateji a m ta bezwen konnen l, ou konprann? E li m ta bezwen konnen pou n debat ensekirite a. Mwen menm, sa vle di ke mwen menm, mwen menm, gen anpil bagay k ap pase nan peyi a, pa renmen m renmen l. Men lè m wè yo, lè m voye je m wè m gen zam nan lanmen m menn. Li pa chèn, li pa chèn non li pa bèl tenis. Yo, tout moun ap viv lan, ap viv sou zam nan, l ap viv alè, l ap viv sou zam nan, li pa ka, li pa, li pa, li pa alèz alèz. Men nou kreye yon estrateji kèk menm, paske gon grenn bagay ki di w nan lavi, lè w gen 2 timoun lakay ou, gen youn W ap ba l kòb, w ap met kòb nan pòch li pou l al lekòl. Lè l vin sot lekòl, w ap met kòb nan pòch li ankò pou l fè ti, pou l fè ti flann, ti flann li. Gen youn ou p ap ba yon goud, l ap foure men l anba tapi a kanmenm wi. Mè wi. Ou konn sa? Paske l bezwen. Pa gen timoun, yon sèl bagay m konnen, pa gen timoun pa gen timoun. Paske l bezwen. Pa gen timoun pa gen timoun. Tout timoun se timoun. Bon, gon grenn bagay m konprann ki gen, ki genyen nan lavi tout moun bezwen konnen l. Ayiti. Jan dirijan ap dirije l ya e konsa pèp la ap mache tande granmoun. Sa l ye. Lè pèp la lè pèp la vin resi, lè je pèp la vin resi kale a, li toujou twò ta. Yo pa t janm wè l an je vre. A di menm pèp ki di, menm pèp ki vote jounen jodi a ki di, k ap di viv la demen se menm pèp sa t di aba ankò. Ou on peyi, sa vle di pou m demontre w, sa vle di pou m demontre w pèp ayisyen gentan li yon istwa ki pa pote yo byen. Konprann? Sa vle di ke ou konprann istwa yo li a, ou konprann kòmsi yon istwa, ou konprann ki echwe yo, ki fini ansanm avè yo. Sa vle di ke, ou konprann, se sistèm sa m ap wè k pwodui Ayiti, sa vle di ke menm pèp la koupab nan sa k ap pase Ayiti a la. Si pèp la te konn dwa yo, ou panse sa k ap kreye yo la te ka kreye? Se sa. Sa vle di, jou pèp la chwazi revòlte, w ap wè yon bagay. Jou pèp la vrèman vre konekte, li chwazi revòlte, w ap wè yon bagay. E jou ti, si ti nèg geto tou, pa sousou, pa ti grangou, yo wè lan eta peyi yo ye, yo ta di n ap met tèt nou ansanm pou n fè yon revolisyon. Se yon fòm nou konnen k ap bon. Nou di menm si nou depoze zam sa yo, nou p ap gen èlmi. P ap gen moun k ap fè nou anyen, paske n ap jwenn yon Leta k ap kanpe avè nou, n ap jwenn yon Leta ki kanpe, ki di, konprann, vrèman vre l benyen peyi a mache. Paske gen, nan tout peyi gen geto. Gen peyi k ap mache kounye a la a. Se prezidan soti an pèsòn la chita nan geto yo wi. Li mande geto yo kisa yo vle, kisa yo bezwen wi. Ya non se. Twòp twòp vye bagay ap pase nan peyi a. Ann bay peyi a yon chans wi. Yeah, nan tout peyi, nan tout peyi, nan tout peyi e konsa l ye. Òm deta yo bouje, yal yal sou beton an pou yal mande moun yo kisa k pwoblèm nan. Men eske leta peyi nou fèl? A tout nap mandel yo pa fèl. Sa grav wi. Ke yo fèl, e kout bal yo vin fout yo nan bouda yo pou yo kreye pou yo kreye konfli. Yo pa fèl. Nou mande pou met dezameman pou met pou nou met bagay dezameman, mwen mandel vrèman vre yo metel vre, kiyès ap mande gran ravin? Kiyès ap mande zam gran ravin vilaj e lòt e lòt kote t gen zam yo menm? E èlmi nou genyen yo menm? Kote yo? Yo pa egziste? Ayiti zam yo a pa bon. Sa vle di dèske gran ravin pa pou pa pou gouvènman, vilaj pa pou gouvènman e de kote sa ap mande zam. Èske yon peyi ka mache konsa? Yon peyi ka mache nan sousou? Yon peyi pa ka pa ka mache pa ka fonksyone nan ti soulye l. E pa kaka kòk non. Men, men. Si n ap fon chita, si n ap fon chita, n ap jwenn ak. Men, tande non. Si n ap fon chita pou n fon peyi, pou n fon peyi. Fò n chita pou n fè l. Alèz. Pa fò n pa gen patipri. Si nou vin gen, si nou gen patipri, p ap janm gen yon peyi mache. Pa tout moun ap voye je y ap wè reyalite a monchè. Non sa vin pwouve tou ke tout moun e dèyè lajan yo yo ye, e dèyè kòb yo yap kouri, e pou sak fè yo pa vle met tèt yo ansanm a lòt moun. Amen jounen jodi a la, jounen jodi a anpil moun nan dyaspora yo ka di yo nèg gran ravin ap kidnape moun, nèg vilaj ap kidnape moun men yo pa etidye ki wòl leta, yo pa etidye yo ki wòl geto yo, men yo tande gon pakèt geto ki egziste. Yo tande gon pakèt geto ki gen zam. Ki fonksyon geto sa yo? Kijan yo manje, kijan yo bwè? Kijan yo itilize zam pa yo a? Kisa yo pwodui ansanm avè l? Eski geto sa yo gon faktori, gon bagay yo pwodui pou nèg k ap kenbe zam sa ap travay? Sa yo fè a zam yo a? Pèsonn pa konnen l. Men sa yo di sou Gran Ravin nan, men y ap kenbe l kòm yon kritik. Kankou wè, kankou yo rele sa bouk emisè, kankou y ap fè epi y ap fè l pase sou do Gran Ravin. Nòmal, eski jounen jodi a la, yon ti peyi konsa k chaje zam nan 4 kwen peyi tout andeyò se zam. Jounen jodi a pou moun ap kanpe l ap di w Gran Ravin ki pwoblèm nan, se vilaj ki pwoblèm nan, pou la moun nan vin kanpe l di w Ti Lapli pwoblèm, Izo pwoblèm. Ok. On lè tap gen Anèl pwoblèm, Anèl nan prizon. Eski vilaj pat vin, eski nan vilaj, vilaj pat pi mal? Vilaj te pi mal. Tèlman vilaj te pi mal, yo te vin epi separatè yo te vin mete. Pou m demontre w. Sa vle di ke yon bann timoun kòd la, kòd la kase, ki pa reflechi, ki pa panse, sa yo jwenn yo pran. E lage yo lage yo nan lari a, pa gen pa gen moun k ap di hey, poze w. Bon pa gen moun k ap di sa. Men lè Anèl te la, pa t ap ka konsa. Ay te gen yon granmoun nan kay la. Pou m demontre w. Sa vle di ke jounen jodi a menm ke Ti Lapli pa egziste, ap gen nenpòt 30, 40 Ti Lapli wi menn. Sa se sur. Lè sa konprann, lè sa konprann, l ap vin pi mal. Men si leta, si leta chita konprann, a konprann a tout moun konprann, li chita tout ti nèg li tou, li chache rezoud pwoblèm nan. M pa panse konprann ap gen moun sa yo egziste ankò, k ap ki pral pwodui ankò non menn. Non men ap gen ap gen 40 ap gen 40 ti lapli kanmenm wi men 40 ti lapli sa y ap gen menm detèminasyon an menm fòs la menm kouraj lan men avèk yon lòt enstriman nan men yo li gen dwa pa manch lan men li gen dwa yon òdinatè li gen dwa yon kreyon Li gen dwa on lonn-vi, on nèg ki vin astwonot, li gen dwa, li gen dwa on volan bato, li gen dwa on volan avyon, ou konprann, on nèg lan gen dwa vin tounen nenpòt kisa nan lavi an, on medsen, li gen dwa e bistouri, nenpòt kisa k nan men l, alaplas de on zam. E l gen dwa menm gon zam nan men l tou, men l ap travay pou leta antan k on sòlda oubyen on polis. Ou konprann? Anpil moun, depi ane pase, se sa y ap di wi. Poukisa yo pa ranmase nou tout la a ki gen zam nan men yo? Pase nou menm bò isi nou konprann sa. Pou yon nèg ou gen yon zam nan men w, e paske w gen grenn nan mouda w. Yon moun ki lach, li pa pral gen zam nan men l. Yon moun ki pè, l p ap gen zam nan men l. Sa vle di nou menm se brav nou ye. Mwen menm jan m di w lan m ap pale konsa la, pase mwen m ka bake sa m ap di an. Pase kote m ap viv lan, m gen dwa di sa m vle, pa gen moun ki ka di m anyen. Dayè, se djòl yo y ap fèmen, paske yo konnen si yo kòmanse pale, m gen pawòl pou yo. Dayè, si yo ka pale jodi an bò la, se nèg kankou m ki ka fè yo ka pale. Paske lè blan te konn ap di yo fèmen bouch yo, yo te konn ap rele yo nèg, se bouch yo yo te konn ap fèmen. Se jenerasyon nèg pa m, ou konprann sa m vle di w, ki te met grenn nan mouda nou, ki te fè yo fèmen bouch yo, ki fè ke jodi an yo respekte nou, nou ka travay, nou ka fè kòb pou n voye nan peyi nou. Ou konprann? Yo konnen m bò la mwen menm. Mwen menm m ka pale mwen menm. E pou sa k fè m di w mwen menm nèg kankou w, m pa kouri jije sa. Paske yon moun ki pa konn zam, l ap toujou pè zam, epi tou lè malè an rive l, l ap rele anmwe, epi tou se djab, se si, se sela. Men pwoblèm nan, se pa de la l ye non. Pwoblèm nan, l te kòmanse depi avan zam nan, premye grenn zam nan te menm al tonbe nan men yon premye grenn nèg nan geto an. Se depi lè sa pou yo te wè l. Mwen menm se konsa m wè l mwen menm. Non, ban m di w yon reyalite. Pandansetan, e pa sou Jovenel, w konprann, ti nèg, w konprann, nan geto gen zam. Non, bagay lontan. Depi Jovenel, w konprann, depi avan Jovenel. Depi sou Aristide. Geto te gen zam. Depi sou Aristide, bagay sa yo ap bay. Li pa t konn nan eta sa. Non. Li pa t nan eta sa l te ye. Men fòk nou voye nouvèl nan moman la l vin pi mal. Ben, imajine w nan 10 an. Men èske la, Men la, èske mwen menm ki koupab oubyen leta peyi m ki koupab? Èske leta peyi m ki mal, ki mal reflechi, ki mal panse, oubyen mwen menm ki mal reflechi, ki mal panse? Sa vle di ke gen espas vid, li mèt ou pran menm ou menm ou konnen ou konn w ap viv nan fwaye lakay ou, gen espas vid ou kite, ou deja konnen ou pa kapab vin konble l pou ou. Konprann? Ou gen madanm ou lakay ou, menn ou konn w ap travay, w ap fè sesi, ou pa meble kay pou madanm ou, ou pa pran swen madanm ou, ou kite espas vid la, madanm nan ou konn li voye kò l yon kote li jwenn ti espas vid la, ou pran vakabon an konble l, li konble l nèt. Ben wi. Lè kounye a ou vin ou pa itil nan kay la. Menm. Ou vin pa anyen nan kay la paske ou pa itil ankò. Ou konprann? Egzakteman. Ou tande bagay nou bezwen konnen nan peyi. Ou tande bagay nou bezwen konnen nan peyi a. Vrèman solisyon Ayiti se yon bèl dyalòg jeneral ki a tout moun ki konsène. Tout moun ki gen konprann, ki te konprann ki ka chita pale. Li pa espesyal yon moun ki al lekòl. Sa vle di chak moun k ap viv nan kominote a gen wòl li. Li pa t bezwen al lekòl non pou l fè yon ta de bagay. Men gen yon bagay li ka wè, li ka ranje dwèt sou li, li ka di e tou moun k al lekòl ki fòme, pa t konnen, pa t konn sa pou l te fè. Sa vle di ke konprann, gen kèk bagay nan peyi a men, si nèg yo konprann pa pran sa a la chaj, yo di konprann y ap rete kòmsi pou yo pran politik la pou yo fè bif avè l, M pa kache ralo politisyen Ayiti ap foure Ayiti nan touboum, m pa kache ba yo touboum sa ap di anpil. E l vanse ladann la wi, li ta vanse ladann. Non m wè l ladann men men gon kote bagay ap rive se su entènasyonal ap rantre men mwen menm sa m pa ta renmen se ke pou moun vin fè entènasyonal lan panse ke se nou menm ki pwoblèm nan men mwen menm m konnen entènasyonal lan pral rantre byento si nèg yo pa sispann sa se sur. A men, y ap toujou di se nou menm ki pwoblèm nan wi. A men poutèt sa y ap kreye yon pakèt bagay nan peyi a la wi. Pou m avè yon moun pral lekòl, si yon moun pral lekòl a pitit li, nan lekòl kominal, pou tande yo kidnape, pou yo kidnape, yo kidnape timoun sa nan men manman an. Kòman sa se fè? Se pa rans non. Se yon moun ki mete yon timoun nan lekòl kominal, se pa yon moun ki gen mwayen. Sa yon moun ki ka vin kote m, men m ka di m peye yon ane lekòl pou pitit li. Pou lè tande e yo kidnape pitit li. Kòman w pral vle bagay sa? Kòman li kòman la? Madam. Sam, eksplike nou non, kisa w konprann de travay sa e Ti Lapli li menm li chwazi fè nan kominote a, nan zòn Graten? Ok, mwen salye nou, mwen se René Dorvil Landenia, delege mouvman fanm kreyòl. Ok, mwen travay la se yon bèl inisyativ k ap mennen, paske nou se abitan Gran Ravin, nou pa ka di ok tout, paske e la m fèt, e la m gen, kote w gen nich ou e la w kouve. Men nou trè kontan a sitwayen sa, alò ke sa l ap fè a, nou ta renmen ke pou sa travay la ta rive pli lwen toujou, pou Bondye ta beni yo tou de sa k ap fèt yo. Men èske nan kòmansman, paske nou wè kay yo kole anpil, èske li pa deranje okenn moun donk k ap viv nan zòn nan, e kòmsi l ta kraze kay, e donk pou l ta konstwi lopital la, èske sa pa rive, èske nou kòmanse satisfè avèk travay la? Di nou non. Bon, jisteman nou pa ka di gen yon deranjman paske popilasyon an, nou menm avèk zòn anvwazinant yo, n ap trè kontan, nou te swaf sa, paske nou pa gen dlo potab, nou pa gen yon lekòl pwofesyonèl, nou pa gen sant de sante. Si gen yon sitwayen de bòn volonte ki te deside met sa an kou, nou ta felisite de sa. Nou ta renmen ke aprè de sa, pou Bondye ta beni l nan zèv li de sa l ap fè yo. Men, e, donk, nou wè, e ta sanble, ta sitou jan nou t ap gade talè a, sanble ou ta vrèman kontan travay la. Men se kisa, si w t ap voye yon mesaj bay Leta, se kisa l t ap ye? Bon, jis a otorite peyi pa m mwen menm sa nou ta di paske nou pa gen anyen, pa gen lopital nan twazyèm nan, menm lopital jeneral ou te wè ke kote yon etidyan te pran bal, Gregory Saint-Hilaire, si l te jwenn premye swen an, l te kapab ede l omwen. Men menm lamè a oseyan an vas vrèman vre, tout bèt nan lanmè manje moun, men nou ta renmen ke pou leta ta ba nou asistans sosyal nan zòn nan, paske nou fè pati de pèp la, nou se pitit leta. Se Ayisyen nou ye, ke otorite siperyè yo ta panche bò kot nou menm, vizite nou, pale avèk nou, pale a jèn yo, paske nou bezwen lekòl pwofesyonèl, nou bezwen lekòl klasik, gen dòt bagay tou, olye ke menm jan sitwayen an met mouvman sa, inisyativ sa sou pye, si leta te ka ede nou, omwen ke yo ta retire yon epe nan men yo, omwen ou ta met yon ti bout bwa, ou ta met yon goyin, ou ta met yon mato, sa te ka ede jèn nan. Donk nou konnen sitwayen sa li menm ki se Ti Lapli, donk anpil moun konprann li mal, anpil moun konprann li byen. Donk dè moun ki pral gade videyo sa, sitou pou lopital la, ki pral poze dè kesyon, donk ki kote swadizan l ta jwenn lajan, èske se asistans leta? Donk voye yon mesaj bay moun sa yo menm ki pral gade sou entènèt. Bon de volonte ke nou pa ka di asistans leta, men nou menm olye ke travay sa fèt, si 1 an fèt, leta mèt vin avèk nou, akonpanye nou, paske nou gen nesesite leta, nou bezwen otorite siperyè nou yo, nou bezwen yo. Paske jiskesi la nou la, bon bagay ki pi minim nan nou pa gen l nan zòn nan. Gen anpil moun k ap viv nan zòn nan ki pa gen yon idantifikasyon, gen anpil moun ki pa gen yon ak de nesans, gen gwo timoun la ki ta renmen al lekòl, paran yo pa kapab, paske mwen menm ke gen bagay m ta renmen fè, e gen bagay l ap fè sa tou, li mete l ap lopital la, nou ta renmen pou leta ba nou sant pwofesyonèl, menm lise a la, gen timoun ou ta ki kapab, yo pa gen soulye, yo pa gen anyen, nou ta renmen leta ede nou, panche vè Gran Ravin, ede nou a sa ke si yon sitwayen deside fè sa, leta peyi pa m nan panche bò kote nou. E donk, e aprè travay sa a, èske ou ta renmen e Ti Lapli li menm, e donk li ta vini avèk swadizan yon sant pwofesyonèl, e jan ke nou mande l, e kisa ou ta renmen l ta vini de nouvo pou nou? Dotan plis, m pa ka di Ti Lapli vini a yon sant pwofesyonèl dirèkteman, menm lè ke ta gen yon sant pwofesyonèl, fò leta ba nou akonpayman li. Sant pwofesyonèl la, fò timoun nan gen yon diplòm, fò diplòm nan valab, fò diplòm nan rekòmande a reprezante a kèlke choz. Men si leta peyi m nan pa vini, mwen menm ki vin la, m vin temwaye gratitid mwen, m ka di ke misye antanke yon sitwayen di peyi, li vle ede peyi l nan yon pwen, men leta tou, ann eseye ba sa. Manman chen pap ka mande chen an jiskozo, menm lè te gen kèk bagay ou te ka fèt, men leta panche bò kot nou menm nou, paske pou depi w wè sa ka fèt, anvi gen yon sosyalite ki anvi fèt. Ta vle gen yon chanjman. Dakò, dakò. Mèsi. Raple nou non w. Mwen se René Dorvilenia, delege Mouvman Fanm Kreyòl. Dakò, mèsi. Je vous en prie. Vwala.